zam, moun k ap boule, k ap kraze yo, moun k ap fè manti yo, vin jwenn mwen pou nou konstwi peyi a ansanm. Ou te mèt te nan opozisyon radikal, se Ayisyen w ye, se kreyòl ou pale menm jan ak mwen, vin jwenn mwen pou n konstwi peyi a. Vin jwenn mwen ou menm nan Pòdepè, m pwofite felisite manm opozisyon nan Nòdwès yo pou konpòtman yo, pou jan yo menm yo te pran desizyon pou yo pran trèv pou pèmèt ke Pòdepè benefisye de bèl kanaval sa. Men opozisyon nou bezwen nan peyi a, yon opozisyon konstriktiv, yon opozisyon menm jan avèk opozisyon Nòdwès la, m mande pou n aplodi l, mèsi. Yon opozisyon ki konnen lè gen bagay ki bon ki vin fèt pou peyi l, se pa boule l boule, se pa kraze l kraze. Se kolabore l kolabore. Men sa n ap chèche nan peyi a jodi a, kolaborasyon tout moun. Ayiti, se pa pou mwen l ye, se pa pou ou l ye, se pou nou tout li ye. Ou pa ka deside paske on moun di l ap fè wout Pòdepè, on ekipman k koute 500 000 dola, on ekipman ki pran 1 an pou l konstwi, ou boule l. Ou boule l, ou pa ka soti on direktè depatmantal Atibonit k ap fè on bon travay, w ale kote l rete pandan l ap dòmi, w al boule kote l rete a. Ou menm k ap gade m, ou konn a kiyès m ap pale, sispann boule, sispann kraze, sispann boule lakay ou, sispann kraze lakay ou. Se pou met men pou konstwi lakay ou, pou konstwi Gonayiv. Menm jan m pran desizyon pou m konstwi, pou m konstwi pò nan Gonayiv la, mete men avè m pou n konstwi pò a. Menm jan m pran desizyon santral 12,6 megawat Gonayiv la, m pran desizyon pou m repare l, pou m mete l tou nèf. Met men avè m, sispann boule Gonayiv, sispann kraze Gonayiv. Moun Gonayiv mande m pou di w, paske w konnen ak kiyès m ap pale. Li di w fon kanpe. Bay Gonayiv on chans. Bay Gonayiv on chans pou l emansipe, paske le génie n'a qu'un siècle. Tan pa w la fin pase, bay jèn yo tan pou yo antre. Jèn Gonayiv yo, yo bezwen antre jodi a. Nou pa vin goumen a pèsonn. Gonayiv, tout moun konnen se yon vil ke m renmen anpil, tout moun konn sa. Men pwoblèm kraze brize sa a, fò l sispann nan Gonayiv. Fò sosyete sivil Gonayiv la, jenès Gonayiv la, majorite silansyez Gonayiv la, leve vwa nou. Leve vwa nou pou ke travay ki te kòmanse nan asfaltaj ak betonaj nan ri Gonayiv yo, pou yo kontinye. Travay k ap fèt pou konstwi pò nan Raboto, paske tout moun te konnen lontan lè pò sa a te la, kòman Gonayiv te konn viv. M pran desizyon depi 3 mwa, APN ap travay nan pò a. Sa vle di y ap koupe tout vye bato k te la pou anvan m ale, pou m kite yon pò pou Gonayiv, menm jan bato ka sot Miyami pou vin Senmak, pou bato ka vin Gonayiv tou. Men si w pa kite m travay, si w ap boule, si w ap kraze, si w ap fè moun Gonayiv pè, si se zam w ap met nan men jèn yo, se pa ou p ap kapab pèmèt mwen menm kòm prezidan jodi a vin ede moun Gonayiv. Mwen pran desizyon pou m travay pou vil sa a, paske Gonayiv se yon platfòm li ye. Se yon platfòm li ye paske se Gonayiv, si w vle vin nan Nòdwès, se pa Gonayiv pou pase. Ou vle vin nan Nò, se pa Gonayiv pou pase. Ou vle vin nan Nòdès, se pa Gonayiv pou pase. Nou pa ka kraze l. M ap mande nou, moun Gonayiv, kenbe men ak mwen pou nou bay moun ki soti pou kraze Gonayiv yo katon wouj. Ba yo katon wouj si yo refize chita ansanm pou pèmèt pou nou konstwi peyi nou vle konstwi a. Gonayiv s on bèl vil. Gonayiv kote mwen menm m pran desizyon nan plèn dè Gonayiv. Mwen enstale plis pase yon ventèn sistèm solè deja. Mwen enstale plis pase yon ventèn sistèm solè e m pran desizyon pou m enstale 32 sistèm anvan m ale. Nan plèn Gonayiv. Gonayiv, se nan plèn sa a, se li ki te konn bay tout Pòtoprens prèske manje. Jodi a, li te fè konba ane l chita l pa travay akoz de sistèm irigasyon yo ki pa t mache. Jodi a, m pran desizyon pou m fè yo mache. Vin met men avè m. Sispann kraze l. Sispann brize. Moun Gonayiv bouke. Se mesaj sa a moun Gonayiv te ban m bay e m ap tou di tou, kòm chèf deta, si w pa sispann, m ap fè w sispann. Paske lè w pa vle, lè w pa vle m pale avè w pou m di w kalme w, ou pa kalme w, m ap tape w sou men w pou w sispann. Paske peyi sa a, peyi a pa yon savann. Se pa menm jan yon moun te konn lontan, yon moun ka kanpe, ou vle kraze, ou vle brize, ou fè sa w vle, sa pa egziste ankò. Jodi a, peyi a gon moun k ap dirije l, lè l di non, se pou n tande non. Fò n tande l paske peyi sa a, m pran egzanp Nòdwès, yon depatman oubliye, tout nèg ki bezwen vin fè kanpay nan Nòdwès, wout Kafou Jòf la, pò a, ayewopò a, Mòn Chen, kouran, wout Jan Rabèl la, m tou pwofite di moun Jan Rabèl tou, wout Pòdepè Jan Rabèl la, minis lan gentan pran desizyon pou fè bon jan pase men ladann. M tande nou konn ap plenyen pou Lasalin, travay pral fèt pou ke Lasalin, paske pa bliye, se Lasalin ki genyen santral elektrik la, se Lasalin ki genyen lopital la, se Lasalin ki gen pi gwo sant de jeu a, se lòt bò 3 rivyè k pral genyen ayewopò a. Se nòmal pou wout sa a, pou travay fèt sou li, pou n kab fè wout la, minis lan gentan bay garanti a, gen ekipman ki gentan transfere sou li pou wout la fèt. M ap di nou chak ki la a, lè nou wè m sot ap pale, se avèk lajan trezò piblik ke ti travay ki fèt yo. Anpil moun di, a, prezidan, ou pa ka di ti travay, se gwo travay. Mwen menm, m ap di nou, pou sa k te nan tèt mwen, sa m gen nan tèt mwen m ta fè pou peyi sa a, sa nou wè m fè yo se yon bann ti bagay tou piti, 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 piti. Men, paske nèg bare m, nèg mete pikan devan m, anpeche m travay. Men m ap di nou sa, travay sa yo, anpil nan yo, anpil nan yo, se avèk, se yon seri de kote m fouye men m, yon seri de gwo nich koulèv. Lè m fouye men m, yo mòde m, m sou retire l. M ale, m mete gan m antre l, m peze yo. M peze, paske lè w peze yon tèt koulèv, ou peze la, ou peze, ou peze, dèyè a, li sekwe jiskaske w toufe l, epi lè m soti, m soti ak kòb la. Se konsa m soti ak kòb la vini. E aswè a m ap di w, m gen de twa zanmi m bezwen pale avè yo la tou. Zanmi, lè bato yo vini, ki pran ti kòb la kach, ki ta sipoze bay Leta li menm jou a. Epi lè w tande yo klase l. Zanmi sa yo, aktyèlman yo gen 19 milyon dola nan men yo. Jodi a 13 fevriye, m tou di yo samdi 27 fevriye se dènye delè a pou yo ban m ti monnen an, 19 milyon an, paske pou m eksplike nou, santral elektrik sa k konstwi isit la, rezo elektrik k ap soti Ansafolè pou rive Basen Ble a, ant santral elektrik la e rezo a, li koute 4 milyon dola sèlman, premyè faz la. E kant sitou, gon gwoup nèg, gon gwoup nèg, on gwoup nèg Pòtoprens ki konn se yo k moun, yo gen 19 milyon dola nan men yo, lajan APN. M tou di nou mesye nou gen 15 jou, pa vin, pa voye kote m, pa vin kote m, m tou di nou sa. Tou pot ti bagay la vini. Paske m bezwen l, m bezwen l, galon bitim nan, galon bitim nan monte, nou te konn achte l a 1 dola 56, kounye a li 1 90. Nou fenk achte 1 milyon galon la, se sa minis, pou 1 milyon 900 mil dola. Ou menm, ou gen 19 milyon dola nan men w. O, ou konn a kiyès m ap pale, m pa ta swete m lonmen non nou. Se nou 24 antou. Aranje nou, sispann mete bay ti 100 dola, 100 mil dola pou jete prezidan. N ap bay 50 mil dola pou n fè resèt pou n jete prezidan. Nou fenk kòmanse pèdi lajan. Men sa k nan men nou an, sa k nan men nou an, nou gen 27 fevriye, samdi dènye delè pou n pote l mwen. Paske si nou pa ban mwen l, m ap vin pran l nan men nou jan nou konnen m pran bagay la nan lòt. Ti bagay kouran an, nou wè kòman m te pran l? M pa ta swete pran l konsa non. M pa ta swete vin pran l konsa non. E m di nou sa, m gon bagay m te di nou, m gon bagay m te di, m te di Vyalè, mwen menm, m antre Pòtoprens, m antre a tout chèz mwen. Ou konprann? M antre a tout chèz mwen. Sa vle di, nan kote nou konnen nou ka pran m yo, nou pa kapab menm. M pa manje, m pa bwè. Sa vle di, ti kòb pèp la, papa, bagay la, tande, bon regleman pa gate zanmi. Sa vle di, 19 milyon APN nan, chat konnen, rat konnen, barik Maria rete la, pote l pou mwen, tanpri pou l pa fè kont. Paske si w pa pote l, pral gen ti non k kòmanse lonmen. Apre ti non kòmanse lonmen, pral gen ti manda ki kòmanse voye. Apre ti manda kòmanse voye, pral gen ti mawon ki kòmanse fèt. Nou pa ta renmen sa rive la. Pote ti monnen an. Men mèt li, men mèt monnen an, men ni. Men mèt li, men. Men yo la. Men yo la, papa. Paske fò wout la kontinye konstwi, fò mòn chen kontinye fèt. Se pa bato wi nou voye siman anba a. 20 000 sak, 30 000 sak, 10 000 sak, 15 000 galon gaz, se pa sa minis? Kote pou yo jwenn kòb pou yo fè yo? Epi lè w fini w tande, lè w gade yon lis, depi 2001, gen nèg ki gen kòb sa nan men l. 2001 wi.